Donk, mezanmi, mèsi anpil pou nou tout k ap gade la e k ap koute tou. Se yon plezi pou mwen pataje ansanm avèk nou e Wolòv, yon rèv ayisyen-ameriken pou Ayiti. Sa se yon liv ke mwen fèk ekri epi tou pibliye pou ede chanje peyi m. Poukisa? Ebyen, si nou sonje aprè dezyèm gè mondyal yo, te gen anpil grangou nan yon peyi tankou Lafrans, e pou chanje peyi a, gen gouvènman an ki te mande ekriven yo, entelektyèl yo pou ekri de tèks ki trè senp epi pa chè pou pataje avèk rès moun yo, pou peyi an kapab chanje. Konsa tou nou te rive jwenn gen anpil entelektyèl tou ki te kite lavil ale andeyò, ale fè biznis avèk peyizan. Konsa peyi an te e mache fè yon pa an avan, epi se sa k mennen peyi an kote l ye jodi an. Donk pandan 15 lane ki sot pase la yo, mwen fè anpil efò e pou gade e osinon obsève sosyete ayisyèn, amerikèn, fransèz epi dominikèn pou m te kapab dekouvri ki sekrè ki fè e rezilta, kisa ki bay rezilta ekonomik oubyen ki kote e nou ka jwenn yon ti limyè pou kreye chimen e ekonomik nou an pou nou kapab vini pi byen. Konsa mwen menm nan Wolof, se yon patisipasyon, se efò pa mwen m ap pote nan rekonstwi peyi Dayiti kote ke nou kapab kreye yon sosyete ayisyen ki sosyalman solidè ak ekonomikman fò. Konsa, ban mwen fè yon ti eksplike nou sa mwen antann pa Wolof. Ebyen, jan nou ap gade la, nou kapab wè genyen yon triyang ki sou liv lan. Li gen twa lèt ladan, li gen W, li gen O, epi li gen siy lanmou. E W se donk, men se liv lan, non an li vini an anglè paske se la m ap viv kounye a. Donk, W, working hard, sa vle di ke pou nou travay di. O, obey the law, sa vle di pou nou obeyi lalwa. Epi siy lanmou, se pou nou renmen peyi nou, renmen travay nou, renmen fanmi nou. Donk, si nou vle devlope, se pou nou travay di, se pou nou obeyi lalwa, epi se pou nou renmen peyi nou. Donk, Etazini rive kote li a, se paske moun yo travay vrèman di, epi yo travay avèk otorite yo, e yo respekte yo. Donk, nou menm Ayisyen tou, se pou nou aprann travay di, e avèk travay vrèman sere sere avèk responsab nan peyi nou, tankou ASEC, CASEC, majistra, depite, senatè, e prezidan, premye minis. Donk, se pou nou tout travay ansanm pou devlope peyi nou. Donk, m p ap ale twò vit, paske m gen pou m di de mo sou yon zanmi ki se nèg lakay, Guillaume, ki maten an vè 4 è di maten pandan m reveye m gade m wè sou Facebook mwen li voye yon ti konsèy ban mwen, li di m li kontan sa m ap fè a, li ta swete mwen avanse, li ankouraje m, men mwen menm m te di ke ok Guillaume m ap mete repons lan piblik, m ap mete konvèsasyon an piblik paske lè nou gen nouvèl ide, lè nou vle bagay yo avanse, yo pa dwe yon sekrè paske nou menm nou se kado pou peyi nou, lide nou yo tou se kado pou peyi nou. Donk m te mete li jan yo di an piblik, men Guillaume di m, a monchè se yon ti konsèy prive pèsonèl mwen t ap ba ou, pa fè sa. Men kanmenm mwen wetire li Guillaume e m swete ou voye lòt konsèy ban mwen e ke nou ka pataje an piblik avèk tout lòt moun. Lòt bagay ankò, e sa m te kapab di de Wolòv, e si mwen retounen sou Wolòv, Wolòv, menm jan w kapab di yon moun I love you ki vle di mwen renmen w lè w ap pale avèk fanmi, zanmi, etc. Ebyen nan lavi an tou ou ka di yon moun I wolòv you. Men senpleman li diferan de lanmou nan lanmou trè ki trè senp lan kote ke lanmou an vle di yon sèl bagay. Men avèk wolòv, lè w di yon moun I wolòv you, e sa vle di ke mwen renmen w, men gen yon bagay anplis. Sa ki gen anplis lan, se ke mwen renmen w paske n ap travay di ansanm, n ap obeyi lalwa ansanm, n ap travay men nan men avèk tout otorite peyi nou, avèk tout moun nan kominote an pou nou chanje vizaj peyi nou. Epi nou renmen peyi nou, nou renmen travay nou, nou renmen fanmi nou. Donk sa se pito yon kontra sosyal. Sa vle di ke moun ki prale pataje lide m yo, y ap gen pou yo aprann di I wolòv you. olye ke yo di I love you tou senpleman. Donk sa se yon nouvo mo ke yon pitit nou, yon pitit an nou fèk kreye. Donk kounye a la, m pa ka fini san m pa pale de yon ti konvèsasyon m te gen avèk yon zanmi samdi pase an, ki se Nesly Voltaire, li se kowòdonatè pou ODEVPRE, ki se asosyasyon, osinon òganizasyon pou devlopman vèrèt e la pwoteksyon de lanviwònman. Epi tou, m pap bliye ke mwen travay tou avèk Socrate Paul, paske liv sa li menm li deja yon òganizasyon an Ayiti ki rele World Love Haiti Association ki nan Sen Rafayèl avèk Socrate, kote n ap eseye entwodui teknoloji nan mouvman peyizan ayisyen. Se konsa, nan fen ane a, debi ane sa, nou te nan Vèrèt ak Socrate, kote ke nou ede anpil jèn ki nan ODEVPRE ka voye yon email bay yon moun, ka ale sou Facebook, ka fè yon seri de travay. Men sa ki pi enpòtan, se ke mwen menm mwen te gen yon ti pwoblèm tou piti avèk Nesly. M di Nesly, èske ou ka ban m yon ti eksplikasyon? Paske se vre n ap travay ansanm, men nan anblèm, m ta pral di pati, nan anblèm òganizasyon an, m wè nou gen yon pikwa avèk de gwo manchèt. Sa sanble yon ti kras vyolan. Epi Nesly di m konsa, monchè, pikwa se pou moun yo travay, se pou moun yo travay tè, epi sa ou wè la, manchèt lan se pou yo pwoteje tèt yo kont lènmi. Epi m mande misye, misye kilès ki lènmi an? Ki moun ki lènmi peyizan ayisyen an? Li di m, enben, lènmi peyizan ayisyen yo se tout grandon, epi tou se gouvènman ki refize ba yo sa yo bezwen sosyalman, tankou lopital, lekòl, dlo, wout, yon seri de bagay. Epi m tande misye apre m di, men mwen sonje dènyè fwa m te travay Ayiti de 97 a 2002, m sonje, antan m ap pale antanke yon pitit peyizan, mwen sonje ke peyizan nou yo pa t peye taks. Men si ou pa peye taks, m panse gen, li pa vrèman jis pou w ap mande san ou pa bay. Fòk ou, donk nan yon sosyete se kote moun pataje, donk m di misye, m swete ke moun ki ede nou, lòt ONG ki ede nou nan fè animasyon nan milye peyizan yo, fò yo ta ede nou tou fè yon seri de rechèch pou wè konbyen, pa egzanp nan komin Vèrèt lan, konbyen moun ki gen nan komin nan, konbyen anplwaye leta ki genyen, konbyen kòb leta peye yo tou. Pa egzanp, si nou jwenn ke leta peye nou pi pi, leta depanse pi piti kòb nan komin nan ke sa li rantre kòm taks, donk gen yon pwoblèm. Men kanmenm, pwoblèm nan gen yon solisyon. Solisyon an se ke leta gen dwa ap ede nou fè solidarite avèk yon lòt komin ann Ayiti ki pa rantre anpil lajan. Men si se leta ki peye plis kòb pou nou, gen yon pwoblèm ki grav paske si yon moun ap antre lakay li avèk lajan anplis, avèk manje, fò nou chèche, fòk yo mande l kote l jwenn li, èske se vòlè l vòlè l. Donk nou konnen byen nan bidjè ayisyen an, lajan yo peye anplwaye leta, lajan pou yo fè travay nan peyi an, se lajan yo mande charite aletranje. Pa egzanp, plis ke 60 pousan nan bidjè nou se lòt peyi ki fè nou kado yo. Epi tou, ane pase nou fè anpil reyalizasyon, gouvènman an fè wout, lopital, lekòl, bagay konsa. Ebyen lajan sa a, m kwè 75, plis ke 75 pousan ladan soti nan petwòl nou achte nan men Venezyela, ke nou dwe remèt, pa sou fòm lajan, men sou fòm manje. Sa vle di fò nou travay plis pou nou pwodui plis manje, pou nou ka pataje avèk lòt moun. Donk, mezanmi, nou wè ke li moman rive pou nou aprann renmen youn lòt, moman rive pou nou aprann pataje e sitou pou nou, jan mwen di nan Wolòv, ke m p ap sispann di sa avèk nou, se pou nou travay di, se pou nou obeyi lalwa, se pou nou renmen peyi nou. Konsa, jedi pase, mwen te gen chans rankontre avèk Paul Altidor, ki se anbasadè Ayiti nan Washington DC, m te pase kèk minit avèk li paske m pa t yon envite. Men kanmenm li te rankontre m avèk anpil chalè. Sa te fè kè m kontan anpil pou wè jan anbasadè a te byen resevwa m. Epi li pwomèt mwen pou nan dezyèm semèn fevriye gen madam Frazile Metellus ki se responsab edikasyon k ap gen pou fè yon ti rankontre m sou pwojè Wolòv lan, pou wè kijan nou kapab travay ansanm. Donk, se pou chak Ayisyen fè yon bagay pou Ayiti. Donk, mwen menm mwen pare pou travay avèk kenpòt lòt Ayisyen ki vle fè yon bagay pou ede Ayiti, menm jan Prezidan Kennedy, yon gwo prezidan ameriken, te di, pa mande kisa peyi w ka fè pou ou, men kisa ou menm ou kapab fè pou peyi w. Donk, mezanmi, se pou nou travay di, obeyi lalwa e renmen peyi nou. Si yon moun vle genyen liv sa pou li fè yon zanmi l kado, ou kapab ale wè non mwen anba li, ou kapab ekri berthonypaul.com epi ou klike sou Books, epi ou kapab achte liv la sou entènèt. Donk, mezanmi, m swete ke gen mwayen pou ede tout Ayisyen ki vle devlope, paske isit, Ozetazini, lè yo jwenn yon moun ki gen yon ide inik, ki vle devlope l, yo ede li. Pa egzanp, menm jedi, m te rankontre avèk anbasadè a nan maten, nan apremidi, bò 5 è, m te rankontre avèk mesye Weber Roger oubyen Roger, ki se head coach nan Howard Community College. Donk, li deside ban mwen sa yo rele yon one-to-one coach, yon moun ki prale ede m devlope sa yo panse m manke pou reyisi nan biznis mwen an, ki se yon business plan, yon plan pou devlope biznis lan. Paske li di ke Ozetazini, lè gen yon moun ki kreye yon ide inik, ki ka kreye yon pwodui ki ka itil lemonn, yo ankadre li. Konsa, li panse ke Wolòf se yon pwodui inik, men kanmenm ki kreye yon pwodui sosyal. Dizon se yon pwodui sosyal ke ou pa kapab vann avèk yon moun, men ou ka vann li avèk yon nasyon, ou kapab vann li avèk yon peyi. Donk, mezanmi, m swete ke se sa nou prale fè fanmi avèk zanmi nou kado trè pwochènman. Sa an anglè, epi sa an kreyòl. Mwen te ekri liv la anvan an kreyòl, epi apre mwen pataje li avèk zanmi m ki t ap mande m, yo bezwen konprann sa m ekri an, konsa m pataje l an anglè. Donk, se Wolòf, yon rèv ayisyen ameriken pou Ayiti. Mwen renmen nou anpil. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti. Mèsi anpil.